Bonjou, bonswa entènèt. Pa bliye w toujou sou chanèl ou an ki se Anti-Stress Promo. Nou la pou nou pote tout sa k ap pase nan moman, nan moman pou ou. Kidonk, nou pote yon gwo remak pou ou nan antèman Mikaben nan. W ap gade, w ap wè e Gaby k ap souri ansanm avèk manman l, ansanm avèk bèlmè li. Se yon gwo bagay pou wè se nan lanmò, ou wè gon pakèt gran rankont k ap fèt, rekonsilyasyon, tout bagay sa yo. W ap wè Gaby te al pale, li te al pale de papa l, jan blag li te konn ap bay papa l, tout sa. Gaby te renmen papa l anpil. Kidonk, li se premye pitit gason l. Li renmen l. Li renmen l anpil. E piti a te prèske, li pa t menm kriye menm. Paske li te an jwa pou l te dekri kòman papa l te ye. Kòman l t ap viv avè l. W ap wè jan Gaby ap gad manman l la. Paske se yon bagay enkwayab. Kote ke manman l vin fè rankont ansanm avèk madan Mikaben. Kote Vanessa ki se madan marye, madan marye Mikaben. Kote li vin fè rankont avè l, enben yo rekonsilye. Kidonk, se la pou wè, lè w t ap viv sou tè a, gen yon pakèt moun k ap sonje w. Gen yon pakèt efò pou fè, pou viv byen, pou tout moun apresye sa w ap fè a. Kidonk, nan antèman an, nou ta pral jwenn, nou panse nou t ap jwenn yon ti Josenie ki ta pral di men kòman li te ye a Mikaben, kòm se patnè, de bon patnè, de bon zanmi, youn gen konfyans nan lòt, ki te ka al di piblik lan men kòman li te ye a Mikaben. Men, poutan, se pa t sa. Nou te wè plis yon ti Josenie ki t ap chante, ensi ke papa Mikaben, yon pakèt lòt atis ki te la ankò, tankou D-Rood Boy, tout sa, gon pakèt, gon la pleyad atis ayisyèn ki te la. E se te vrèman yon bèl, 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 bèl seremoni. N ap gade la, n ap wè se dènye, dènye foto Mikaben te fè ansanm avèk madan marye l. Sa tris anpil e se yon bèl, bèl, bèl e avanti, byen ke, bon, lavi a pa pèmèt li fin viv tout bagay sa yo ansanm avèk madanm ni. Bon, Mikaben mouri a laj de 41 an. Se domaj ke li pa t fin viv vi l vre ansanm avèk e madanm ni. Men se yon gason total. Youn nan bagay ki te pi enteresan, ki te fwase m nan selebrasyon Mikaben nan, se lè madanm ni ap di, men kisa Mika renmen manje, men kisa l renmen bwè. Yo, sa vrèman, vrèman trakasan pou wè yon nèg konsa k t ap viv, ki pa t gen ènmi nan etchenmay la, li fè mizik a Izolan, tout gon pakèt pleyad atis ke l fè mizik. Oh, franchman, se yon gwo, gwo, gwo bout atis ke nou pèdi an. Ebyen, se tout ti enfo sa nou te pote pou ou. N a wè nan yon pwochèn videyo.